bon sa pou m fè la mesye? Bonswa Jhonel. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès mwen? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di w sa ki pase, ou ta rakonte m. Èske w wè danje ki genyen? Ou twò plede di m pasyans, pasyans. Se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase m. Pran figi m pou pase pou pase m. Kèt moun, m gade tout kote m pase, m ap mande pitit sa e m pa ka jwenn. Tout kay nan. Èske w pa ka ban mwen l? Ok, ban m jwe bal, ok. Nan jou k ap vini yo, m ap wè tout sa m kapab fè pou m kapab ba ou l, paske m vle fè madanm mwen plezi. Ok? Ok. Men si w pa ban mwen l tou, l p ap bon pou m avè w. Pa met sa nan tèt ou. M ap jere sa. Yeah man, e jan m di w la, man. Ebyen, e pa konprann m pa konprann sa w di m nan non man. Ah, e de sòti chak jou w ap ban mwen man. So, deja medam yo gen enterè pa yo man. Wi man. Depi w sòti a fanm nan man, se yon pakèt depans li ye man. Bagay tèt chaje frè m. Ki lòt bagay m ap regle ki pi enpòtan man? Ebyen gade non man, m ap call ou aprè man epi m gon bagay m pral regle la man, n a pale pita man. Ya, m gentan di w m pa prale monchè. Ya, ya, ebyen ok la, pa gen pwoblèm. Ya. Kounya la e Koulou pou m ta rele la man. Ban m rele misye paske se gen kontwòl zòn nan ka ban m. Gen kontwòl ou nan bri an wi. Mwen menm tou wi. Ah mafya w pa banm baz. Fòkè tou wi papa. M gentan menn. Si w gentan. Ou ta pase, ou ta pase nan baz la w toujou bann baz ou konnen e la n ye n ap bwè ti grèg nou. Tande. Oh non menn fò kenbe madanm ou di papa. Wi sa w di sa menm. Oh. Mwen piti a menm, misye di m rele Tizay. Lòt misye la m te nan kouri. Se pa t videyo sou telefòn. Rezo sosyo a ta pral cho la avè m. Kote l ye la? Fò n ap sone la jan m kwè. Bon, ou pa bat fanmi w chita nan baz tout lajounen jounen madanm nan la, ou pa konn vwazen sou kote. Madanm mwen renmen m papa. An palan de sa, men telefòn m ap sone. Ken love wi. Gen la wè sa. E, Koulou. Sa k gen la, sa k gen la? A ou konnen. Koze. Tèt frèt wi. Yo, sa w konnen k gen la menn? Yon enfòmasyon m rele w m mande w la wi menn. A, koze w non baz. Èske w rekonèt yon patnè nan zòn nan k rele Dizay? M pa konn si w konnen l, kòm ou plis chita pase m menn. Dizay? Oh, manman misye fèk mouri wi menn. An, manman misye te mouri? M pa twò konn misye non menn. Gade non, si w wè w konn misye byen menn, fè m kwaze a misye baz. Yo, w ap jere sa mwen? Eben oke, pa gen danje baz. Eben n a pale baz. M pa gen kontwòl ou non menn. W ap kale bouda w. Eben oke baz, pa gen danje, n a pale baz. Ya, eben oke. Kyèt. Sa di vre wi. M'en misye mouri. Misye jwenn telefòn atè li pa pran l. Jiska prezan gen moun nan peyi a. Nou pa ka pale w de lanmò menn. Wi men se sa, yon piti, ti piti pou patnè tou la, patnè. Non, mwen renmen Tivè mwen anpil menn. Sa, pa grèk li. Lapli ap tonbe papa. M pap twò mize non. M tou fè anlè mwen. Granm maten sa gad on ti kòb ki nan men w. Jan m wè e lè w ka peye kay. Ou resi chanje ti mayo nwa sa ki te sou ou a. Humm misye toujou sal li dwe m kòb mwen pa ka peye m kay non. Wè kòm ou te gentan mande m dèle yon mwa, kòm mwa a prèske rive. Lè m vin la ou pa ban m lajan m ap fout ou deyò pou w ka ban m kay mwen. Jezi, gad mizè m non papa. M ap reziye m viv ak sa m genyen. Si se volonte w pou m pase mizè, m ap pase mizè. Men m konnen yon jou sa p ap ret konsa. Konsa m di w sèlman w ap mache nan lari a dezole pa ka kite l. Ou pa konn pwoblèm ou ye la. Ki pwoblèm li ye la menm? Ah fanmi Sezàn gen anpil tan m ap chache l m poko janm ka jwenn Sezàn. Franchman m pa wè sa pou m fè m met moun chache l m pa ka jwenn li, m pa konn si l la ak si l pa la. A pitit, mete pye w sou tè, e sèl Tizay ki genyen kòm gason. A pitit, sa w ap di m la, mwen k konn timoun ke m te gen nan men, ou pa ka ap di m sa non. Epi w pa ka jwenn li, gen lòt, chache yon lòt, ou fè byen. Non, non cheri, bagay yo pa fasil konsa. Mwen k konn kiyès ke m genyen nan men. Poze son w, Sandou, poze son w, w ap jwenn yon moun k ap menm jan a Tizay. Non, m pa kwè. Pa kwè? Non. Ebyen, m ap gade m wè sa m ka fè pou ou. Ebyen dakò, toujou ede m chache si tout fwa ou jwenn li. Ma fè m konnen. Ebyen ok, m ap ede w chache, dakò, m te kontan wè w. Wi, mwen tou wi. Se ti nèg yo banm chache mesye nèg sa ap domine m nan vil la men. Sezi bagay sa yo papa. Chaje. Oh, Simbalo. Sa la. Yo, kòm mwen nan zòn nan lontan men, kèk nèg ou ka konnen men. Yo, m ap ba w fon antèn mwen men. Antèn mwen la. Yo, bòs m genyen men. Sa banm jwe yon bagay pou li. Yon nèg li banm chache men m pa ka wè misye men. Shit man, dat map tann nèg sa man, sa mwen avèk tè wa ye man, m bezwen misye an ijans men misye ap fè tenten man. M jwenn m pa ka jwenn misye non man. Se fòkè men. Sa dat yon nèg mete w kanpe la men, jou l ap vini li pa janm vini men. M ta wè misye men, swa w rele m pou di m sa men oubyen m pa konnen men. Depi w wè misye nan nenpòt street men. Men, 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 m pa ka fè bagay sa non men. Monchè, ou toujou bò isi a, m tou ap pase m wè w men. Ou ka jere sa avè m monchè. Non mwen, m p ap ka fè bagay sa. Tan bòs la ban m fè misyon sa men m poko ka jere sa non men. M p ap ka fè sa pou ou, tcheke yon lòt moun. Ah, ok men. Sa se pwoblèm li ye men. Dat yo banm chache nèg sa men m pa ka jwenn li menm. Alon radòt. Tout nèg sou kou yo pa vle menm. Ah. Oh, la. Koze. Dat m ap tann ou la menn. Ah, ou konnen menn, e kounye a m ap fè mache nan travay menn. Se sa fè lontan m pa wè w la. Bon, m di w, ou konn poukisa m rele w la frè m? Sa pase. Èske w raple w bagay demwazèl la? Ou sonje? M pa tèlman sonje tout bagay non, paske depi yon bagay pase mwen, m tou bliye li. Bagay demwazèl la menn te pran telefòn nan men. Ou sonje bagay sa Ah, tou pre lakay la? Yeah. Wi, sa k vin pase? Monchè menn, m p ap kache w frè m. Bagay la genlè pran lari, l pran lari menn, tèt mwen cho, m pa konn sa pou m fè menn. So, bagay la boulvèse m menn. Monchè, tèt ou pa ka cho, bon bagay la gentan fin fèt deja. Si l pa t fèt, omwen bon, li gentan fin fèt, tèt ou pa gen dwa cho non. Monchè, bagay la tèlman dwòl menn, aprè m kontre avèk sè m nan, sè m nan ap pale m de bagay la menn. M oblije plede menn, m di l non, m pa konn anyen de sa l ap di a non. Oh, bonswa Nana. Bonswa Jenny. Kòman w ye? Mwen la. Sa w gen w tris konsa pitit? W a sonje mennaj mwen m t ap pale w de li tou dènyèman an? Sa l gen? Gen nenpòt 2 semèn m ap rele l, m ekri l, m pa janm ka jwenn li. Kòman sa? Bon, w pede bon eseye menm di m. Monchè, sa va. Lè m fin rale bagay la nan figi la, m bwè, wè zam nan m frape nan tèt mwen. Tèt m t ap kase, tèt m t ap fann mafya. Ase nan blòk la, moun ba vòlè mafya. Monchè, m konprann sa w di an men. Ou konn sa m bezwen nan men w la frè m? On ti konsèy men. M bezwen konn sa pou m fè men, nan ka sa a. Jenny, gon bagay ki di w, fò w aprann viv avèk sa w genyen. Sa vle di sa ka rive nan dimansyon ke l genyen, yon moun ki fò al fèb. Men m te ka fè l tou wi, men m pa nan dimansyon an. Bondye fè m gentan rive jwenn yon ti djòb menm ke e pa anpil, men m ko degaje kanmenm. Konsèy m te ka ba w menm, demwazèl la ke w te pran bagay li la, mande l eskiz menm. Paske w pa konn kijan sa ka rive demen si Dye vle tou kote w ka tonbe ou menm ansanm avè l. Sèl sa m te ka di w menm, al mande l eskiz pou telefòn nan te pran nan men l. Men, ki bò w panse m ka jwenn demwazèl la menm? Bon, m pa konnen, m pa konn kote l abite. Pandan w sou wout ou pa janm wè l? Non. Ou menm tou, enben, pandan w te sou wout la, ou te kwaze l, ou te vòlè afè l la. Konsa tou ou ka kwaze l sou wout la tou. Ou mande l padon. Monchè, antouka menn, sa m ap ka di w menn, si toutfwa w ta jwenn li menn, so, pale avè l mwen, di l Mwen menm? Silvouplè, fè sa pou patnè w menn. Ou menm k ap fè sa paske ou te pran afè l mafya. E ou ki bezwen pou mande l eskiz, m pa bezwen mande l eskiz. M pa wè ak ki figi tou m pral parèt devan l. A menm figi w te vòlè afè l la menm. W ap mete w pi mal kounya menm. Antouka, mèsi pou konsèy la. Respè, mafya. Mwen menm, pa ka jwenn la wale, sa w fè la? N ap fè wout la ansanm, paske m pral gen la. Sa w fè la, M al lakay li tou sa m pa tande. Sa w di m la? Wi. Ou serye? Wi, Ou pa rele l nan telefòn? M rele l, m pa ka jwenn li, m di w sa deja, mwen ekri l, m pa jwenn li tou. Ah! Ee, tande pitit, sa w panse nan sa? Bon, m pa konnen, m te di w sa deja wi, m pral lakay li pou m wè, paske m te di w m al lakay li, m pa jwenn li. Ou wè lè m t ap pale w de nèg la? Ou wè lè m t ap pale w la, e pou ki m t ap pale w? Ou te gen rezon wi. Ou wè m te gen rezon? Wi. Jou t ap raple lè m t ap pale ansanm avè w de pou di m ou renmen nèg, ou renmen nèg, ou renmen pou le moman la, sa w panse? Ou pa panse sa bon kèk fanm li ka kite w oubyen li kite w l al abite ak yon lòt nèg, yon lòt fanm? M pa konnen. Ou pa konnen? Jou te damou nèg sa? Mezanmi, ou wè kòman m rete? Nèg la ale avèk tout sa k te nan mwen. L ale kite m. Mwen menm m toujou di sa, ou pa sipoze ap damou yon nèg konsa, ou pa konn sa, ou pa konn kè nèg la, ou pa konn si l renmen w. Gen dwa renmen nèg la, w ap damou pou w ap mouri pou li epi l pa renmen w. Men m pa t janm konnen Jenny, ou pa konn renmen m te renmen l. Ah, Ya. Ou te renmen l. Yeah. Ebyen kounye a sa l fè la? M pa konn sa l fè. Mesye, chache konn kot nèg ou a ye. Bon, m ap fè sa wi. Ebyen degaje w monchè. Mwen m pa rete non non. Ebyen dakò. Ebyen pa kite la panse fè ti figi w blanch pou nèg sa non. Ou pa konn kisa nèg la ap regle non non. M ap fè sa. Li gen dwa byen pase li menm. M ap fè sa wi. Pa panse non cheri. Ebyen dakò w ale. Ebyen dakò n ap pale. Dakò bebe. Dakò cheri. Kèt mesye. Sa Shishie di m nan fè m mal anpil wi. Èske n ap viv? Vrèman. M santi m p ap viv vre wi. Bebe, kijan w ye amou? Byen, e ou menm? M anfòm, gras a Dye. Depi w bò kote m, ou konnen m anfòm. Ah ok, mwen menm tou wi. konsa, kijan fanmi an ye? Tout moun byen, yo tout byen. Moun anfòm? Jounen an te byen? M pa twò byen non, sèlman ou te manke m non kounya la, pandan m avè w la la. Ou santi tout bagay oke? Bon, nòmal. An palan de sa, bòs la te jere w la? Pou bòs la, talè a la cheri, m sot pale avè l. Talè a la pandan m te ap pale a yon patnè m la, avan m te vin kote w la, li te rele m. Mwen e mayo m te chanje pou m te vin kote w. Misye te rele m, misye te di m a li gen pou l jwenn kòb la vrèman vre paske l ap touche nan semèn nan la, m ap jere tout bagay. Ah byen oke, ou konnen m bezwen kòb, tèt mwen lèd fò m penyen. Men pa di m tou baby w ap kite m poutèt kòb tou non cheri. Oh non, m pa di sa men m bezwen kòb. Mesye, gad jan m alèz a Laura. Epi pou Laura pati, Laura pa menm di mwen pou jan m te fè Laura konfyans. E pa Laura ki pou ta fè m bagay sa. Laura fè m desi de li, franchman. Se pou m santi sa. Fò m fè madanm mwen byen. Men ou pa bezwen enkyete w non cheri. N ap jwenn kòb la. Mwen bòs mwen, bòs mwen pa konn ban m manti. M swete sa. Mwen pa pran tan non bebe. Dakò. Mwen manti m pa fè w nan lari a. Hey, kòman w ye la? Ah, m anfòm, e ou menm? Hey, fè m plezi. Sa w gen la? Sa w fè la? Ah, pitit, ou konnen m fon ti kanpe. Sa k rive la? Kòman w ye? Pitit o, anyen cheri, anyen menm. Ah, m pa janm wè w cheri. Ah, pitit o, m la wi, m poze m, ou konn tout bagay deja. Tèt chaje. Sa k rive menm? Anyen non, e ou menm? La, m ap gade. Aprè sa, sa w fè menm? Anyen, jan w wè m nan pitit nou la, nan lari a. Tèt chaje. Sa k pase? M wè w ap pale kò w, m pa t menm wè si w menm. Ah, yon ti zanmi m te genyen pitit, m tèlman fè l konfyans. Nou te tankou de sè, tout kote n pase tout moun te konnen te sè nou ye. Franchman, li pati pase. M tèlman sezi bagay sa, m pa ka tann a sa menm. Pou sa w sezi a? Ah, pitit o, plis m gen pwoblèm pa m ankò, pwoblèm yo vin ogmante plis. Ah, se pou sa w pa bezwen gen pwoblèm paske w konn jan peyi Dayiti ye, moun rayi moun pou tout bagay. Ou gen dwa wè w te byen byen avè l, li menm menm li pa panse si w byen avè l a tout kè w, vrèman li pa konn kisa w ka fè, sitou w konnen l gon seri de moun depi yo tande bagay pati, tèt yo cho bagay sa yo. Gen dwa e sa k fè l pa di w sa. Li pa manti vre non, pa gen e sa tou m pa konnen. Fò w di w lòt pwoblèm paw. Sa w gen la menm? Pwoblèm mennaj. M pa wè ki bò. Ou konnen, m te gen yon jenòm m te renmen a jenòm nan. Men li pa t gen mwayen. Paran l te raz anpil. Manman m te vin wè l twò ba, manman m voye m Sendomeng. M fè ennan Sendomeng depi lè m vin Ayiti. M ap chache l m pa ka wè l. M al kote l te rete, m mande pou li, yo di m kite kay la. Tout zanmi m wè, m mande zanmi pou li, yo di m yo pa janm wè l. M pa wè sa pou m fè e m santi m about. M tèlman anvi wè l franchman. Tèt chaje. Ebyen, sa m ka di w? Kontinye chèche l. Paske depi e pa mouri. Si e te mouri l te mouri, m panse ou te ka tande sa, ou te ka konnen. Li ka chanje zòn. Se sa m ka di w wi. Kontinye pa dekouraje. Kòm m pa ak telefòn mwen an, si m ta ak telefòn mwen an, m t ap annik vini. M t ap prale, m t ap montre foto a, domaj m pa avè l men m panse M te ka ede w chèche. Avè w ankò, m a reponn foto a epi w a ede m chèche. An ebyen ok cheri. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Yon lòt fwa. Dakò manman. Ok. Ah, e pa w k rele Lens lan? E mwen, sa k pase? Ah ah! Kouche m ta kouche pou w la wi menn. Sa w di konsa? Menn, jenn gason tankou w menn, lage kò w nan vòlè menn. Wi sa. Ah wi, se pa bon, e paske pa gen leta baz, pa gen leta. Kòman pa gen leta? Si te gen leta baz, e nan prizon m ta sipoze ap fè kèt la pou m al wè w.